yo, kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki rantre lakay nou pou yon lòt videyo. Videyo ke m pote pou nou jodi a mezanmi. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou gade videyo yo. Mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje videyo yo. Mèsi e mèsi avèk chak grenn moun ki gen pou l vini sou chanèl la. Deja, mwen di w byenveni nan fami THV Tube lan. Ebyen jodi a mwen pote lòt videyo pou ou. Videyo ke m pote pou ou jodi a, ebyen mwen pote elimine tach, elimine dat, elimine pyas. Ebyen kisa ke videyo sa li vle di nou? Ou menm ki gen yon tach ki sou ou, ou menm ki gen yon dat, ou genyen anpil tan wap depanse lajan lopital, ebyen dat sa ou pa janm jwenn solisyon avèl, ebyen nan THV Tube tout solisyon yo la li menm. Ebyen Kisa ke ou ka fè pou elimine dat sa a ke ki leve sou ou a? Gen anpil moun ki gen yon tach, pafwa li itilize li konnen se alèji ki ba li l. Se kèk yon alèji ke l genyen avèk yon bagay, se yon bagay ke l manje kèlkonk ki ba li l. Epi se yon dat k ap fòme. Gen moun ki itilize plim pou make dat sa a. Wi sa pa yon pwoblèm paske nan kilti lakay nou se sa nou toujou fè, itilize plim pou nou make dat sa a pou li pa mache. Men pa mache dat lan, sa a se pa solisyon an. Paske imedyatman ke dat lan li menm, li leve, se yon bagay ki ka leve a nenpòt lòt kote, kote ke ou te wè l leve la, li ka leve la, li ka leve menm nan vizaj ou. E pa bliye vizaj ou se paspò ou. Paske se vizaj ou ki pou parèt avan, avan tout kò w parèt li menm. Ebyen kisa ke ou ka fè pou remèd, pou bouton sa oubyen dat sa oubyen pyas sa, jan ke m di nou an? Ebyen, ou menm ki konnen sa ki rele sitwon, m konnen tout moun k ap tande m la konnen sitwon. Ou menm ankò, m konnen gen anpil fi ki konn lave. Sa vle di, gen anpil fi ki konn sa k rele yon sèvyèt ki blan tankou koton. Oubyen tout fwa ke ou pa gen yon sèvyèt ki blan tankou koton, ou ka itilize koton pou fè sa ke m pral di w pou fè a. Ebyen, kisa ke ou pral fè zanmi m? Ou menm ankò ki konnen yo gen bouyi dlo, gen dlo tyèd. Paske gen anpil moun ki pa konn sa k rele ni bouyi dlo, ni dlo tyèd. Dlo tyèd lan, se yon dlo ou ka mete pous ou oubyen lendèks ou dòmi ladan l. Sa vle di li p ap cho pou l rive brile w. Se sa ki rele dlo tyèd. Ebyen zanmi m yo, Kisa ke w ap fè ankò avèk jan de bagay sa sa ke m di nou an? W ap itilize vinèg de pòm. Vinèg de pòm nan w ap jwenn li nan makèt. W ap jwenn li nenpòt kote ke ki vann jan de bagay sa yo, w ap jwenn li pa sèlman makèt, ka gen yon gran boutik bò lakay ou, imedyatman ke ou konn li, ou gade vinèg lan, ou wè l gen desen pòm nan sou li, ebyen se avèk pòm ke yo fè l. Ebyen se vinèg sa ou pral itilize nan sa ke mwen menm mwen pral di w lan. Ok zanmi m yo, kisa ke ou pral fè avèk li? Ou menm ki konn, ki prepare jan de bagay sa yo ke m di w lan, ebyen men kòman ou pral itilize l sou po a. Kèlkeswa dat lan li te leve nan vizaj ou, ebyen remèd sa se pou ou. Kèlkeswa l te leve bò dada ou, li se pou ou. Kèlkeswa l te leve bò kwis ou, li se pou ou. Paske l ap elimine l e l ap elimine l definitivman. Ebyen kijan ke ou pral aplike l? W ap pran sitwon an, ebyen w ap koupe sitwon sa an 2. Lè w koupe sitwon sa an 2, ebyen w ap pran sitwon, on bò nan sitwon sa, w ap itilize l sou plasman kote ke ou gen dat la. W ap fwote l. Si se bò vizaj ou genyen l, ebyen w ap pase sitwon an. W ap fwote sitwon an byen fwote. Lè w fin fwote l byen fwote, ebyen w ap kite Pozisyon sa ke ou fin pase sitwon an ki gen dat lan repoze pou 25 minit. Lè ou fin kite l pou 25 minit, ebyen w ap kite l pou l sèch. Apre ke sitwon an li menm, li fin sèch pou 25 minit lan, ebyen ou pral itilize vinèg sa ke m di w lan, vinèg de pòm nan. W ap pran vinèg de pòm nan, w ap pran li, w ap mete l nan koton an, w ap tranpe li, lè w fin tranpe l nan koton oubyen nan ti sèvyèt ke m di w lan, w ap pase l, w ap pase l, w ap pase l sou li ankò. Ebyen lè w fin pase l, w ap pase l pou 20 minit li menm. Paske li menm se konsa ou sipoze itilize l. W ap itilize sitwon dabò pou 25 minit, w ap itilize vinèg de pòm nan pou 20 minit. Aprè ou fin itilize l, lè w fin pase l yon premye fwa, ou pran l, ou retape l ankò, ou retranpe l nan vinèg lan, ebyen ou repase koton an ankò nan vizaj ou. Ou pran l, lè w santi l fin sèch, paske vinèg lan li menm se yon dlo li ye, l ap tonbe sou ou, ebyen li gen pou l vin sèch, ebyen w ap repran l ankò, w ap retanponnen l ankò, jan ke mwen montre w lan. Kèlkeswa kote ke ou genyen dat sa li menm. Ebyen, Aprè sa zanmi m yo, w ap kite l repoze pou 20 minit. 20 minit sa w kite l repoze a, ebyen kisa ke ou pral fè? Men manman penmba, se ti sèvyèt blan sa ke m te di w lan, ebyen se li menm ou pral itilize. W ap pran ti sèvyèt blan sa li menm, w ap pran li, dlo tyèd sa mwen te di w prepare a, ebyen se kounya ou pral itilize dlo tyèd lan, se avèk ti sèvyèt blan ke ou pral itilize l. Kounye a w ap pran ti sèvyèt blan an, w ap tranpe l nan dlo tyèd la. Lè w fin tranpe l nan dlo tyèd lan, ebyen w ap depoze l sou plasman aprè 20 minit ou te fin pase vinèg de pòm nan, w ap depoze l sou plasman dat lan. Lè w fin depoze l, ebyen w ap kite ti sèvyèt blan an vin frèt, paske pa bliye li te tyèd. Ebyen toutotan ke lap vin frèt, ebyen se konsa dlo a li menm, kote ke dat lan ye a, dlo a ap tonbe. Sa vle di, lap vin on ti jan sèch. Ebyen, li pap gen pwoblèm, si tout fwa lè w wè sèvyèt lan li menm li vin, li vin frèt jan ke m di nou an, wap pran l ankò, wap retranpe l nan dlo tyèd la ankò, wap redepoze l sou menm plasman dat lan. Aprè sa, wap kite l pou li vin sèch. Aprè ke l vin sèch, ebyen w ap retire ti sèvyèt blan an sou li. Lè w fin retire ti sèvyèt blan an sou li li menm, ebyen ou p ap itilize pyès krèm, sitou krèm ki santi bon yo. Gen moun pou yo santi yo nòmal, se itilize krèm ki santi bon. Nenpòt kote yo pase, menm ke yo pa met pafen, men pou krèm nan di, se yo menm. Ebyen imedyatman ke ou gen jan de bagay sa yo sou ou, ou pa itilize pwodui santi bon, ni savon. Savonèt ou pa itilize savonèt santi bon sou po w ki gen ki gen dat lan jan ke mwen di w lan, ki gen pyas la jan ke m di w lan. Epi kisa ankò? Eksperyans ke m fè ankò avèk jan de bagay sa yo, mwen te gen yon timoun ki te gen pyas nan tèt, paske sa se yon eksperyans mwen fè, sa te vrèman etone m. Parapò ke timoun nan li gen pyas la nan tèt, mwen wè yo mennen l lopital a plizyè repriz, Pyas lan, li ale, li retounen. Kisa ke mwen menm mwen te fè pou timoun nan? Ebyen, mwen te pran yon koton, pandan m pran koton an, tout moun t ap mande m kisa ke m pral fè avèk koton an. Men, se eksperyans mwen t ap fè. Ebyen, mwen pran yon dlo betadin. Nou menm ki konnen sa ki rele betadin nan. Ebyen, mwen itilize betadin sa a nan koton an, Epi, mwen pase l nan tèt timoun nan. Lè m fin pase l nan tèt timoun nan, mwen pa fè anyen ak tèt li ankò ke kite dlo betadin nan li menm li sèch nan tèt timoun nan. Mwen fè sa pandan 7 jou. E pandan ke m fè sa pandan 7 jou lan, aprè sa se gade m gade, mwen wè pyas yo disparèt nan tèt timoun nan. E anojou, si timoun sa a li menm, Li pa gen pyas nan tèt, se gras avèk sa ke m te fè a. Ebyen, pa rapò avèk jan de trètman sa ke m te fè pou timoun nan, mwen te fè l san rann kont. Plis ke, mwen konnen betadin nan yo toujou lave plè avè l, yo toujou fè jan de bagay sa yo avè l, mwen te itilize l nan pyas la, epi li te pote vrè rezilta a. E yo mennen l lopital, a chak fwa ke yo mennen l lopital, ebyen, pa t gen anyen ki fèt, paske yo te toujou bay ti pomad pou pase nan tèt lan, epi, Tèt lan, se kòmsi m te ka di w po tèt la se sal li te sal, se byen lave l pa t byen lave ki fè pyas lan li menm li te leve. Imedyatman ke m lave tèt la betadin nan pandan 7 jou, ebyen li disparèt jan ke m di nou an. Paran timoun sa li menm, se temwanye l temwanye de betadin nan, imedyatman l jwenn yon timoun ki genyen pyas la, li preskri w betadin nan pou pase nan tèt timoun ou an. Ebyen kisa ki fè sa? Tout bagay son eksperyans. Ou menm ki gen yon bagay ki leve sou ou, ou pran l a la lejè, ebyen sa konn vin koute w anpil, anpil, anpil. Men imedyatman ke ou gade THV Tube, w ap jwenn yon tretman kanmenm pou sa ke ou genyen an. Ebyen kisa ke THV Tube ap di w ankò pou jan de bagay sa yo. Ou menm ankò ki se fi, men gen gason ki genyen l. Paske bagay sa li vrèman frekant sitou lakay Bagay sa ankò li frekan anpil sitou lakay fanm ayisyèn yo. Paske blan yo menm, Yo toujou gen anpil grès nan tèt yo, nan cheve yo, nan kwi tèt yo, ebyen grès sa a, po cheve yo pa sèk menm jan avèk nou. Kwi cheve nou menm, li vrèman, li vrèman sèk. Ou menm ki genyen yon kwi cheve ki sèk, kisa ke ou ka itilize pou sa ankò? Paske imedyatman ke kwi cheve an li menm li sèk, li vin ba w de pyas nan tèt lan, epi li ba w kap nan kwi tèt lan. Kisa ke w ap fè? Ou menm ki pran cheve w, avan ke w lave cheve w, itilize lalwa, ki se aloe, jan ke nou konn tande l lan, ebyen itilize l nan kwi cheve w pou 30 minit avan ke ou itilize chanpou nan kwi cheve w. Ebyen zanmi m yo, m ap pote yon lòt videyo pou nou sou afè kap lan, ebyen mwen ba nou ti apèsi sa. Mèsi. THV Tube ap mande nou pataje videyo a, kite like pou mwen, kòmante, paske kòmantè nou yo li enpòtan anpil pou mwen, like nou yo enpòtan anpil pou THV Tube. THV Tube renmen nou anpil. Mèsi zanmi m yo, a la pwochèn pou yon lòt videyo.